Bondye, lopital sekirize yo. Sa vle di m gen enterè, ou gen enterè pou simen kay Bondye. E m ap di w sa an pasan. Byeneme a sot distribye anvlòp la, mwen mande w dans le nom de Jésus, simen yon bagay serye nan anvlòp yo. M pa tande legliz la. Simen yon bagay serye nan anvlòp yo. Yo mande degaje w semèn nan pou bay anvlòp la. Pou achte bis la, paske se semèn nan k pral fè yo kòmanse konte, se semèn nan k pral fè yo kòmanse met bagay de kote. Ou konprann sa m di w la? Pa kenbe l nan men w, pa bliye l, mete l nan bib ou, mete l nan valiz ou. Chak jou ou chanje yon valiz, ou chanje yon bous. Depi premye janvye jouka 31 desanm, ou bliye nan ki valiz ou te mete l. N ap tann li dimanch nan men w pou la glwa de Dye. Epi God la beni w la. Fò w simen. Bay Bondye yon bagay serye, yon bagay de grande valeur, de grande importance. Si w gen yon timoun ki malad, kèlkeswa lajan yo mande w la, w ap bay li, fò w sove vi l. Si Bondye sove w, si l libere w, fò w mete ofrann de kalite, bagay de non kay Bondye, paske lavi w depann de Bondye, travay ou a depann de Bondye, rezidans ou a depann de Bondye, fò w envesti kay Bondye. Paske Bondye pa bezwen chòchòt. God la beni w. Sa vle di pa pran Bondye sou blòf. Amen wi. Sa vle di sèvi Bondye fidèl. Sèvant sa simen kay Bondye. E pwoblèm ke l genyen, se yon sèvant bagay la te di pou li. Bagay la te nwa pou li. Li pa t ka fè pitit. Se te Àn. Àn reyalize l pa ka fè pitit dèzane. Sèvitè pa banm pwoblèm, souke frè sa mwen tèt kale a, tèt kale monchè, e pa konsekrasyon wap fè la monchè, e dòmi wap dòmi monchè, e pa dat misye konsa non, bon sim fè ah la ou kraze pòt legliz la ou kouri, sim fè ah, misye ta paw lale, ah monchè pa kap dòmi non monchè, God la beniw, gade Ann pral simen. Gade, kite m di w kichòy, bagay la di pou Ann. Gade mari Ann, gen de fanm li gen Ann, li gen Penina. Sa yo kontwole. Ebyen drôle de coïncidence, se Ann li renmen plis. Li renmen Ann anpil. Ann pa ka fè pitit. Leseyè beni w. Epi Penina, maten, midi, swa, l ap fè pitit. Depi Èlkana al kote l, pitit. Depi Èlkana gade l, pitit. Depi Èlkana voye men bay Penina, se pitit l ap fè. Pandansetan, Ann rete la maten, midi, swa, anyen pa mache. Anyen pa mache. Piske anyen pa mache, Ann rete dan lapriyè. God la beni w. Ann rete dan lapriyè. Ann rete nan konsekrasyon. Ann dan la prezans de Dye. Ou ka konprann la parole de Dieu di, bagay la tèlman di pou Ann, Penina vin sèvi Ann yon pèsekisyon. Anmwey maten midi swa l ap pase l nan betiz, l ap pase l nan rizib. Asireman, sa se apwòch, gade, apwòch sikolojik la m ap ba w la. Gade, pa t li yo te renmen, se Ann, depi l ansent li vin chita devan pòt la. Amèn wi, voye krache a goch, voye krache a dwat, li tann Ann ap pase menm gade pou l voye krache, pou l eksplike Ann malgre se ou yo renmen, se ou yo vle, men sa m ap fè la ou pa ka fè l, m gentan sou konbyen, epi l ap voye krache, Ann ap pase, Ann santi bagay la di, bagay la tèrib pou li, Ann tonbe kriye. Ann tonbe rele. Sa m vle di w la m pa bliye. M pa konn sikonstans ou. M pa konn ki tray ou. M pa konn doulè w. M pa konn tèt chaje w. Men gon bagay ki enpòtan, depi w ret kay Bondye, depi w chita dans la présence de Dieu, ou mèt kite èlmi an fè bwòdè, li mèt pale jan l vle, li mèt di sa l vle di a. Lè Bondye ap leve w, e pa an kachèt l ap leve w. Lè Bondye ap beni w, e pa an kachèt l ap beni w. E nan figi tout moun l ap beni w. Ou menm ou gon sèl bagay pou fè, chita dans la présence de Dieu, dans la prière. Malgre bagay la di pou Ann, Ann chita dans la prière. Ann chita dans la louange. Ann chita dans l'adoration. La parole de Dieu dit, Pandan yo moute a Silo pou y al bay Bondye glwa, prezante dè ofrann, Èlkana moute ak tout timoun Penina yo. Penina moute tou. Àn moute. Asireman, Àn pa t gen moun pou kenbe yon galon dlo pou li. Penina pa aksepte sa. Penina pa vle. Amèn, wi. Àn moute a Silo. L al kot Bondye. Àn al prepare tè a. Paske tan an make, lapli pral tonbe. Si lapli pral tonbe, fòk tè a gentan prepare. Kite m di w kichòy, e lè w ta la. Se ou k ta vivan la. Se ou k ta prezan la. Se la gras de Dye, wi. E piske se la gras de Dye, ebyen m dwe simen kay Bondye. M dwe simen yon bòn semans. Labib di pandan Àn anlè a, moun yo ap manje. Lè yo bay yon ti brek, moun yo ap bwè. Àn santi bagay la di pou li, li pa ka manje, li pa ka bwè. Gade, malgre l anlè a nan legliz la, wi, malgre l a Silo nan louwanj adorasyon, Àn nan louwanj lan tou, wi. Àn pote, Penina pote remèsiman l ale tou, wi. Gad Labib ap wè, lapawòl de Dye di, pandan Penina anlè a anndan legliz la, chak tan l gade Àn, epi l fè yon souri. Fon voye je l gade Àn. L ap adore, wi. Epi chak fwa l fè yon sòti anlè a. Bon, chouchou, fò degaje w wi la, fò nou desann la. Bagay la te kòmanse. La pa bon pou mwen non. Epi Àn la sa, Àn li ye. God la beni w. Àn li ye. Se Àn l ap bay cho. Men kite m di w kichòy tande. Yo mèt bay cho, men Bondye gon plan pou mwen. Bondye gon plan pou ou tande. Piske w nan pwogram Bondye, kè w pa bezwen sote. Piske w nan pwogram Bondye, ou mèt kite yo pale, kite yo di sa yo vle. Otan make, otan fikse, Bondye ap di w mo kanmenm. Ann santi bagay la di. Fèt la fini. Tout moun al fè wout yo. Tout moun al lakay yo. La parole de Dieu dit, Ann santi bagay la di. E l di dans le verset 9, Anne se leva après que l'on eut mangé et bu à Silo, le sacrificateur Éli était assis. Amen, gloire à Dieu, sur un siège près de l'une des poteaux du temple de l'Éternel. Gade, Ann santi l pa ka ale, paske l pa ko jwenn sa l bezwen an. Labib di, lè tout moun al fè wout yo, Ann ret la anndan. M ta gon souf, m ta gon souf, m ta gon souf, m ta gon souf. Ann ret la anndan ap rele, ap kriye. Lè Eli santi bagay la di pou li, paske aprè plizyè semèn oubyen plizyè jou, Labib pa di n konbyen tan yo fè a Silo, Eli bezwen pran yon ti repo, l pa kapab. Ann ret la anndan, Ann ap rele, Ann ap kriye. Amèn wi, paske doulè a di, li santi l pa ka desann. Tout nan wout la, Penina pral pase l nan betiz, Penina pral pase l nan rans, pral pase l nan jwèt. Ann di l pa prale, Elkana move, Elkana fache, asireman Penina di l ann ale non, piske fi a pa vle ale, ann ale, ann kite l la. Leseyè beni w, amèn wi, men Ann kanpe la dans la présence de Dieu. Epi, Eli santi l bouke, l pa kapab ankò. Eli al kote Ann. Gade, pou l kanpe, Ann fè priyè ak Bondye. Epi l di, Seyè, et l'amertume dans l'âme, elle pria l'Éternel et versa des pleurs. Elle fit un vœu en disant, Éternel des armées. Anvlòp ki nan men w lan, fè yon ve avè l. Bondye beni w, fè yon ve. M pa konn sa w dèyè, sa w ap chache nan semèn semans sa. Semèn sa, si w vle pran l pou w, pran l pou ou. Pou di Bondye, semèn sa pa gen dwa fini. M pral simen avèk anvlòp ki nan men m nan. E lè m fin simen fò yo ban m yon repons. Lè m fin simen fò m tande w. M pa konn sa w genyen, m pa konn sa k nan kò w. Si e timoun nan kanpe an kwa, Si se timoun nan k ap ba w pwoblèm, si se timoun nan k ap nwi w, si se mari w k ap nwi w, si se madanm ou k ap nwi w, si se ekspedisyon y ap fè maten, midi, swa dèyè w, anvlòp ki nan men w lan, simen l. M pa tande w, m pa tande w, m pa tande w, m pa tande w. Simen l. Ade, Àn kanpe pou l di. Aprè l kriye, et l'Éternel des armées, si tu daignes regarder l'affliction, manman, de ta servante, si tu te souviens de moi, et n'oublie point ta servante, et si tu donnes un enfant mâle, je le consacrerai à l'Éternel pour tous les jours de sa vie, et le rasoir ne passera point sur sa tête. Sa se tè a k ap prepare la. Seyè, si w ban m yon pitit gason, si se yon gason l ye, m ap konsakre l, m ap fè w kado l. Li pa gen dwa bwè diven, li pa gen dwa bwè alkòl, yo p ap janm koupe cheve l, l ap konsakre nèt pou ou. Enpòtan, m bezwen yon pitit. M pran twòp imilyasyon, twòp desepsyon, yo pale m mal twòp, yo kritike m twòp. Amèn wi, fò w di yon mo. M pa konnen, gen moun ki Etazini kay moun, e nan fèm li ye. Amèn wi, e Bondye ka di w mo, Bondye ka di w pawòl. E moun ki nan peyi moun yo, li pa gen papye. Amèn wi, sa vle di ou gon anvlòp nan men w, si m on bagay serye non, ou gon anvlòp nan men w, ou gen dwa chita kote w ye a, ou resevwa yon kout fil wi, kote w ye a, Bondye ka vire Etazini tèt anba wi pou jwenn papye. God la beni w, paske w simen, piske w simen, fò w rekòlte, se tanperaman Bondye, se mès Bondye tande, moun ki pa anyen mete w sou moun, moun ki pa sanble ak moun, li fè w vin moun, enpòtan se swa ou bezwen simen. Ou bezwen simen, depi w simen w ap rekòlte. Èske nou tande moun ap pale, moun ap pale, Bondye pa lage pitit li kòm pitimi san gadò, Bondye fè plan, l fè pwogram pou ou. Lè sa kle delivrans ou an nan men w, anvlòp la nan men w, degaje w. Timoun malad, pran anvlòp la nan non l, lage yon bagay serye ladan l. Fanmi malad, lage yon bagay, doktè di l pa wè anyen, spesyalis pase yo pa wè anyen, enben w gen yon anvlòp nan men w, simen l non. Simen l. Epi, lè Àn tonbe pale, Eli bezwen fèmen pòt la, Eli avanse pou l di madanm nan, jiskilè n a sispann bwè tafya? Yon bagay m fèk lage, m fèk lage yon sèvis, yon fèt pou tou sou anndan yon tanp konsa, w ap plede pale anpil, ou tou sou nan yon bagay w ap pale anpil, Àn kanpe pou l di Monseyè. Amèn wi. Se pa sou m sou, men se amètim mwen, se pwoblèm mwen, se mizè mwen. Ou pa t wè nèg ki te antre la, ou pa t wè nèg ki te deyò a t ap rele m nan. Se mari m li ye. Ou pa t wè yon lòt dam chaje pitit, se madanm ni tou. Tout pitit yo se pou li. Mwen m pa ka fè pitit. Maten midi swa m pa ka dòmi. Anba fawouch, anba mepri, ba la rèd pou mwen, ba la di pou mwen, se amètim mwen. Gade, lam sa yo se doulè m. M prezante devan Bondye pa sou m sou non. God la beni w. God la beni w. E li kanpe pou l di. Se ke lè w ap fè wout ak òm de Dye se bon bagay. Lè w ap fè wout ak moun ki konn Bondye se bèl bagay. Amèn wi. E bèl bagay wi. Lè w ap fè wout ak moun Bondye. E li kanpe pou l di. Avèk Àn, lè w tande. Nan lè sa a, w ap gon pitit gason. Epi w mèt ale. Bondye beni w. Bondye beni w. Lè w tande nan lè sa a, w ap gon pitit gason. La parole de Dieu dit, ade, Ann ale avèk lajwa nan kè l. Ann ale ak benediksyon an. Asireman, asireman, sa se apwòch, amèn wi, amèn, sikolojik la. Lè Ann rive, Ann benyen, retire pousyè sou li. Amèn. Paske gon bagay ki anonse, gon bagay ki la. Epi lannwit rive, epi l di Elkana, souple, rann mwen sèvis aswè a. Amèn wi, se avè m pou dòmi, se kote m pou ye. Amèn. Ay, gon bagay ki pwononse la. Amèn, fò m jwenn ni. Gon tèren k prepare, lapli pral tonbe, fò m jwenn ni. Asireman, Àn, Elkana al kot Penina pou l di li, aswè m ap ba w Àn nan. Ey, e Penina di, degaje w non, al jwenn ni. Ou ka konprann sa m vle met dèyè l la. Al jwenn ni non. Kòm pa gen anyen l ap regle, enben al pèdi tan w pou granmesi non. Amèn wi. Men sa lòm di, e pa sa Bondye di. L'homme propose, Dieu dispose. Lòm gen plizyè pwojè anndan yo, men pa Bondye a k ap akonpli. E pandan w bezwen simen byen, depi w simen w ap rekòlte, depi w simen atan w ap rekòlte, depi w prepare tè a w ap rekòlte. Oh. Lè Àn leve demen maten, li benyen fè travay li. Aprè de twa semèn, Àn kòmanse santi l dwòl. Bondye la beni w. Paske yon òm de Dye te pwononse. Àn santi l dwòl. Àn santi l pa menm jan ankò. Oh, yon mwa pase, reyaksyon yo, menm bagay. De mwa, Àn ap swiv. Paske si Àn kouri al pale, epi aprè de twa mwa yo pa wè anyen, Àn pran wi. Lè Àn si reyèlman fèt, gon bagay anndan, Àn kòmanse ap voye ti krache. Àn kòmanse ap voye krache agoch, krache adwat. M gen enpresyon Àn rele Elkana pou l di chouchou, degaje w pase fòk w achte de twa moumou. Paske m santi rad sa yo m pa ka mete yo ankò. God la beni w. Se lè w la k rive. Se moman w lan k rive. E w anlè, gade, m gen enpresyon Penina ap kanpe la. Penina ap gade pou l di, èske se vre? M tande l ap di achte moumou. Se vre? Se mès Bondye, tanperaman Bondye. Gen bagay Bondye ap fè pou menm ou menm w ap sezi. God la beni w la, God la beni w la. Menm ou menm w ap sezi. Menm ou menm w ap sezi. Paske se Bondye ki ka fè, se Bondye ki konn fè. Men sèlman ou bezwen pa nwi kò w. Ou bezwen pa anmède kò w ret kote Bondye mete w la. La parole de Dieu dit aprè 9 mwa, Ann pouse ti gason an jan l te di a. Amèn wi, jan l te di a. Pouse ti gason se youn, men kenbe pawòl ou se yon lòt bagay. Paske gen pwotestan k malad pral mouri, li di si w ban m lavi m ap fè sa, m ap fè sa. Bondye ba yo lavi, yo pa dakò fè sa yo te di a. Kounye a Bondye ap veye, e pa ou non, paske ou menm ou fidèl ou menm. Tout sa w di Bondye ou kenbe yo. Ou kenbe yo. Yon de sè depi ou voye m Etazini m ap fè sa, m ap fè sa. E pa dat ou Etazini, ou pa m fè anyen. Avan m ap pale, avè w menm m ap pale aswè a. Bondye beni w. Ou wè Bondye pa okipe w li kite w Etazini toujou. E pa vre? Ou wè Bondye pa janm di w anyen. Bondye fidèl, men l ap veye Ann. L ap veye Ann. Ann te ka di, bon, yon sèl pitit la, m pa konn si m ap fè ankò. Mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Jezi. Mwen taye tèt sèkèy mwen. Bondye ap gad fent li. Elkana ap moute a Silo. Lè timoun nan kòmanse gran. Epi, Elkana di tout moun ann ale, Ann di m poko prale. M ap tann bebe a sevre. Amèn wi. Paske m gon mo ak Bondye. M gon pawòl ak Bondye. Tè a prepare. Tè a vire. M pase l chari. Lapli pral tonbe. Ou mèt tann mwen, ou mèt ale ou menm. Kite m travay tè a toujou. Kite m prepare tè a toujou. Paske m vle met semans ke m ap mete a. M pral met anpil semans. Paske m vle rekòlte anpil. Pa nwi kò w. Pa nwi kò w. Pa bay Bondye manti. Pa bay Bondye madou. Nèg yo ba w istwa. Konpè sourit ak konpè chat. Gade je nan je. Ebyen, konpè sourit ki rantre nan yon depo kote ki gen kleren. Men pandan konpè sourit ap jwe kò l vire, anmède kò l anndan, epi l tonbe nan yon barik kleren. Kounye a konpè sourit goumen pou l sòti, li pa ka sòti. Men pandan l nan barik kleren, epi l tande konpè chat k ap pase. Epi l di, konpè chat, konpè chat. Konpè chat di, sa k gen? Li di, monchè, pandan m te anndan an la, m tonbe nan barik kleren. Si w ban m chans, ou mete m deyò, m ap kite w manje m. Konpè chat di, pawòl donè wi. Èske w kwè sa w di a? Li di, bon, se mwen k rele w. M di w si w mete m deyò, m ap kite w manje m. Men konpè chat di, bon, pa gen pwoblèm. Piske sa w di a, ou serye, m kite w. Epi konpè chat lonje ti ke li. Men konpè sourit moute sou ke konpè chat. Epi pou l sòti. Pandan konpè sourit ap sòti al wè yon ti tou, li frap! Li antre nan ti tou a. Li antre. Konpè chat di, se pa serye. Ou te di pawòl donè. Bon m mete w deyò epi w kouri antre nan yon ti tou. Konpè sourit di, konpè chat, depi yon tè m t ap pale avè w la monchè, w te wè pawòl tafya. Pawòl tafya. Gen bagay w ap mande Bondye, Bondye ba ou l, fò pa twonpe Bondye. Fò pa twonpe Bondye. Si Bondye fè pa l la, ou menm fò fè pa w la. Paske w ap bezwen toujou. La vie de l'homme se yon veritab pwoblèm. Se solisyone sa, tonbe nan sa. Solisyone sa, tonbe nan sa. Men si w pa respekte pawòl ou, kòman w ap fè al kot Bondye ankò? Kòman w ap fè al kote l? Kòman w ap fè al kote l? Au bout de 2 ans, Ann fin sevre Samuel, epi kounye a l moute a Silo pou l al plante plant lan. Amèn wi, pou l al plante plant lan. Epi pandan l rive anlè a, epi l al kote li. Li pa moute konsa non. Li moute avèk bèf. Avèk bèf. L al ofri bay Bondye. Non sèlman l pran Samyèl li pote ale, li moute avèk bèf pou l al ofri yon sakrifis. Sa vle di se kè l. Pou mwen ta eksplike menm yon moun, gade, epi chak mwa l konnen l gen yon anvlòp dim pou l pot legliz la. Li fin pot legliz anvlòp dim nan, epi l gen yon lòt ti anvlòp. Pou l di pas, sa se pou bon kola. God la beni w. Sa se pou bon yon soda. Amèn wi. Non sèlman li pot dim nan, epi li pote yon ti bagay pou Bondye, pou l pran yon soda. Gade pas kenbe sa. Ou konprann? Si w bezwen achte yon soulye, kenbe sa nan men w. Sa se moun ki gen konpreyansyon, ki konprann Bondye. Sa rele dimansyon avanse anndan levanjil. Non sèlman Ann pote Samyèl ale, men l ale avèk bèf, l ale avèk sesi, l ale avèk sela pou l ofri bay Bondye ankò. Epi l di Samyèl, èske w sonje m? Samyèl di, fè m sonje non, m pa raple m. Paske m gen plizyè moun k ap vin kote m, gen plizyè moun ki vin la. Li di w pa sonje sèvant sa ki te nan tanp lan ki t ap priye, ki t ap kriye, epi w te prezante devan l, ou te di se sou l te sou. Li di w non l pa sou, se doulè li, se traka li, se amètim li prezante devan Bondye, w pa sonje. Ou te di lòt ane nan lè sa a, w ap fè yon pitit gason. Samyèl di wi. Li di se mwen. Amèn wi. Se mwen menm. Samyèl di men kot timoun nan, li di men timoun nan. M pote l bay Bondye. M vin simen kay Bondye. On sèl la m pote l. Li di Samyèl, men Samyèl. Gade l di, gade l di Eli, men Samyèl m pot ba ou. Dezòmè tout lavi mesye sa, tout lavi timoun sa, m pa bezwen konn anyen de li. M pote l kay Bondye pou jiskaske lamò pase, lamò pran li, m bay Bondye l, m ofri Bondye l, m prete Bondye l. Bondye gade entansyon an. Amèn, wi. Lè Àn fin prezante Samyèl, bagay la pako fini. Gon jès ou fè kay Bondye, fò w rekòlte l. Amèn, wi. Gon jès ou fè kay Bondye, fò Bondye a deja pran tèt Bondye. Ou soule Bondye. Amèn, wi. Àn soule Bondye. La parole de Dieu dit, Eli tranble devan yon tèl jès, se yon sèl li genyen, li pa konn si l ap fè ankò. Enben, gon moun li ka gen yon sèl 100 dola, yon sèl 200 dola, li bay Bondye l. Amèn, legliz la. Li ofri Bondye l. La parole de Dieu dit, gade, Eli kanpe pou l di, ainsi parle l'Éternel des armées. Li fin priye pou Àn. Li fin priye pou Èlkana. M pa konn ki jan w vle simen aswè a. M pa konn ki grenn ke w ap depoze. M pa konn ki grenn ke w ap mete. Men lenpòtan aswè a, depi w simen kay Bondye, w ap jwenn yon bagay. Depi w simen byen, w ap jwenn yon bagay. Depi w simen ak fidelite, w ap jwenn yon bagay. La parole de Dieu dit, Eli kanpe pou l di, ainsi parle l'Éternel. Piske w fè jès sa, piske w aji ensi, piske w deside ensi, piske w pot Samyèl vini, yon sèl la, ou pa konn sa w ap fè ankò. Amèn wi, dans le nom de Jésus. Se pou Bondye ba w lòt pitit pou ranplase Samyèl. God la beni w pou.